Shalom, shalom mes amours, kijan nou ye? Se Léa Lapin. Guys, sa fè lontan nou pa wè m. Kijan nou ye? Kijan nou ye? Jodi an la guys, se fèt. Ok, ban m kòmanse intro. Shalom, shalom tout le monde. Bienvenue sou channel mwen an. Pou ou menm k ap gade m premye fwa, non pa m se Léa Lapin. Avan m kòmanse videyo jodi a, m ap di mèsi a tout moun ki abòne sou channel mwen an, a tout moun ki like videyo m lage yo, a tout moun ki share yo pou mwen an moun. Mèsi. Mèsi a ou menm k ap gad Léa Lapin lontan, ki pa janm abòne, se videyo sa ki pral fè w abòne. Mwen di w mèsi pou sa. Ou menm ki poko gen m sou Instagram, ale la kounye a sou Instagram mwen ki se Léa Lapin 22. Si w poko gen m sou TikTok, ale sou TikTok mwen ki se Léa Lapin 2. Guys, jodi an, se Purim, ok, nou konnen jwif yo gen kanaval. L ap kòmanse aswè a, kounye a se jèn, nou nan jèn, n ap jene, but fèt la pral kòmanse aswè a. Ok guys, m ap ban nou yon ti tour de kisa nou pral fè. Dabitid nou konnen fèt sa se fèt lè nou te sove de, paske yo ta pral tiye tout jwif yo, nou konnen sa. Se yon fèt konsa n ap selebre paske nou pa t mouri guys, akoz de Esther. Moun ki poko konn istwa de Esther, al li li guys, al li Esther, n ap jwenn poukisa jwif yo fete jodi a. Ok? Kounye a guys, nou pral prepare bagay paske nan fèt sa fòk nou bay kado. Kado nou bay se kado manje guys. Kado bagay pou manje, tout kado se bagay pou manje. Nan fèt sa nou pral kòmanse bay kado guys, e m ap itilize, nou konnen chak ane m toujou itilize konpayi pen nan pou m bay moun yo kado. Paske sa w genyen se li w bay. Yo toujou di konsa, baton k nan men w se avè l ou bare kou. Ok? Se li menm mwen genyen, se li m toujou bay e li vin kòmsi yon piblisite tou pou moun ki pa t konnen si Ben te gen bagay sa, yo tou konnen. Sa, m gentan kòmanse la, Tracy prete m youn. Chak ane guys, mwen konn bay charcuterie. Ane sa m ap bay jerky. Se toujou Ben Best, men se jerky. M gentan di moun yo m ap bay jerky, tout moun di, oh Léa, m pa ka tann. Nou konnen, men sa se pake m bay lan, ban m montre nou jerky an. Li gen 3 bagay ladan, paske chak, fò fè 3 priyè, ok? Men jerky an guys, se Ben Best, se li menm. Se yon ti bout vyann bèf ou manje, li tèlman gou. Guys, se yon snack li ye, ok? E konsa li ye. E li menm m ap bay ane a. Chak ane nou konnen m konn bay charcuterie, ane sa m bay jerky. Li konsa, ou bay yon ti pake konsa. E mwen menm tou m gentan resevwa. Chak moun ap ba ou, w ap ba li, ok? E n ap degize, demen si Dye ve rete branche pou nou ka wè degizman yo, kijan nou degize ane a. Ban m montre nou kijan factory ap travay la pou fè kado yo. Men moun yo nan factory a. E manman m ap travay. N ap mete kado, ok? E ti, Tracy ap ouvè bwat jerky yo. Ou konnen Ben te pote yo. La, pa gade la, la sal. E n ap fè kado yo. Guys, fò yo gen 3 bracha, se 3 priyè. Fò moun nan di 3 priyè pou li ka bay. Sa fè nou mete 3 bagay diferan ladan. Ok? Rete branche guys pou nou ka wè rès Purim nan, ok? Kijan bagay yo ap byen pase. Gen krèm ti po a. Guys, sa se kado mwen jwenn. Sa se kado. Guys, bagay sa tèlman bon. Sa se Chirac ban mwen. Guys, si w goute youn, ou fin manje bagay la. Tèlman l bon. Kounye a, e kado m jwenn, sa se kado m jwenn. Mwen menm m ap prepare, sa se yon kado m jwenn tou. M ap prepare pa m, ok? Prepare pa m pou m bay. Guys, nou konnen aprè fèt la, fò nou, avan fèt la, fò n ale nan sinagòg pou n al tande Megila. Megila se Megila d'Esther. Sa ki rele Megila, se istwa lan y ap rakonte nou. La se la m chita, sa se Abigaël, e ki bò kote m nan, ti po a. Ti po a, m kenbe l nan men m pou l pa fè bri. La nou gentan retounen, m fin tande Megila. Megila, guys, se yon moun, se yon raben ki ap li istwa d'Esther la. Sa m voye nou al li a. Li menm l ap li. La timoun yo gentan degize paske nan aswè te gen danse tou, se aswè nou konnen jwif yo tout fèt, tout bagay y ap fè kòmanse nan aswè. La nou gentan desann anba guys, nou vini avan tout moun. Tèm nan guys se te konstriksyon paske ane a guys tèlman gen konstriksyon nan building nan, tout jounen konstriksyon, konstriksyon. Timoun yo mete, timoun yo fè jwèt avèk sa, yo fè tèm nan konstriksyon. Nou ka wè tout la, ou wè se stop, atansyon, danje, danje, se konstriksyon. Ok, se konsa yo te fè degizman la. Se danse yo kòmanse ap danse la, poko gen moun ki vini. Nou menm ki premye moun ki desann anba, moun yo lakay yo toujou, ok. Kounye a Ben kòmanse ouvè dans lan, men gen gwo mizik guys, gwo mizik k ap pase. M ka kite nou tande on ti mizik nan sa yo t ap danse a. Jan nou tande mizik lan se konsa. La se manje guys, nou tèlman manje. Oh my gosh, sa se manje ki gen, sa se hamburger, sa se gen, m di Ben poukisa w pa tou retire yo. Se hot dog, gen tout salad nou konnen ki gen pou fè hamburger yo, guys. Apre sa gen chicken, gen pòmdetè fri. Guys, gen tout bagay moun yo manje, moun yo manje, moun yo manje. Ya, sa e bagay ki pou bwè. Guys, moun yo manje, moun yo manje. M poko janm wè nasyon manje konsa. Sa, moun kòmanse ap vini. Nou ka wè gen plis moun ki kòmanse ap vini, moun yo ap danse, ok. La se Ben k ap danse a Jean. Jean se yon Ayisyen k ap travay nan building nan. Ben t ap danse avè l la. M di Jean, e pa w te konn danse? La moun yo kòmanse ap vire, guys, moun yo ap danse. M di Ben, Jean, m pa t konnen si w te konn danse non. Jean di, e pa Ayisyen m ye, m pa konn danse a. La se danse, moun yo kòmanse ap vini, guys, moun yo kòmanse ap vini, ap danse. Nou menm nou pa t rete twòp paske fò m t al met timoun yo dòmi. La e danse toujou, anpil moun ki t ap vini. Nou menm nou chita la, n ap manje. Na, guys, manje, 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 mwen menm koupe m koupe manje yo kout je m pa menm gade yo menm. Kounya la, m gentan fin mete kostim mwen, jodi a la, men jou, konsa m abiye, ban m montre nou kijan m abiye, guys. Pa gade la, tèt anba. Ok, m abiye konsa, paske m se yon moun k ap chache dinosaur, ok? Se moun k ap travay nan zoo yo, ok? Nou konnen ti medam sexy k ap travay nan zoo yo. Se mwen menm sa, m ap chache dinozò. Paske Ezekiel se dinozò, mwen menm avèk Ben, nou abiye menm jan, n ap chache l. Talè m ap montre nou Ben, paske Ben ap fè manje la, li pa vle met kostim li. Mwen m gentan met kostim mwen, guys, ok? Se konsa m ye la. M t ap chache yon jip ki ale avè l, paske tout sa m jwenn yo se pantalon, ok? M pa ka jwenn kostim jip. Kounye a m achte chemiz lan sèlman. M ap chache yon jip ki ale avè l, guys, m pa janm ka jwenn li. Pou jous m di ok, m fè, m bay vag. Tout kaki m achte yo pa menm. M bay vag, m di m ap mete l avèk yon jip nwa. That's it. Ok? Men mwen, se konsa m kostime jodi a. Ok, m ale, m prale nan, m pral nan sinagòg kounye a. N a wè. Bye. Guys, se konsa nou ye, men kostim nan, Ezekiel se dinosaur, mwen menm se Aben, se nou menm k ap chache dinosaur yo. Ok? E ti po a li menm se unicorn. Kounye a nou pral pran lari an la pou n al pote kado bay moun yo e y ap ban nou, n ap ba yo tou. Ok? Rete branche, guys. Take a picture. La guys, nou gentan deyò nan koulwa lan, nou pral mache bay moun kado. Sa se devan nou jwenn yon moun la, nou bay kado. De ti pou ap foure je l anndan ka moun yo pou nou, pou l ka ban nou kado tou. N ap tann li, di nou tann li, li pral lonje kado ban nou la, men li lonje kado yo ban nou la. Guys, nou pral pran kado a pou nou kontinye fè lawout. Ok, la nou gentan rive kay Abigail. Abigail se li menm ki ban nou kado la, m ap ba li. E papa Abigail k ap bay timoun yo kòb. Li di timoun yo li gen biyè loto e li gen lajan kach. Kisa yo vle? Kounye a Ezekiel di mwen al prefere kach li papa. Ti pou a fè menm bagay la tou, yo pran kach. M di Ezekiel ou entèlijan paske loto ou gen dwa pa t jwenn anyen, kach la ou gen kach ou nan men w. Konsa tou loto ou te ka jwenn anpil but yo pa vle pran chans. Kounye a ti pou a pran ti kach li tou. Yo bay ti pou a kach, ti pou a te vin ak ti valiz li, paske jou fèt sa yo guys, yo bay timoun yo lajan. Ok, la se ti zanmi nan nou sonje Lea, guys, li toujou vini chak ane, sa se yo menm ki vini la. M te soti wi, m annik monte, lè m gade m jwenn yo te lakay la. Yo manke pa jwenn mwen. Paske guys, ane sa gen anpil moun m pa jwenn mwen. Paske m pa t lakay la. E gen anpil moun tou ki pa vini tou guys, paske li tonbe nan Shabbat. Ou konnen lè Shabbat konsa moun yo soti lwen, yo pa vle Shabbat bare yo deyò, paske Miami Beach gen anpil blokis, gen anpil moun ki pa vini la. Nou gentan rive nan fèt la, se nan fèt n ale la guys. Fèt sa fèt chak ane guys, on gran fèt, gen tout bagay pou timoun. Gen moun k ap fè blag, gen bapa papa, gen frisko, gen moun k ap fè penti nan vizaj, gen moun k ap fè pòtrè. Sa e ti pou a k ap fè unicorn, li di ti pou a sa w vle unicorn. K ap fè pòtrè, guys, gen tout bagay, gen manje agogo, gen dlo, gen fresko, gen tout bagay ou konnen timoun te ka gen majisyen. Tout bagay ou konnen timoun te ka renmen, guys. Sa se timoun yo k ap fè pòtrè, sa se la ap fè ti pòtrè yo, wè. Y ap fè pòtrè pou yo la. Tout sa w konnen yon timoun te ka enjoy, genyen l, gen popcorn, genyen l nan fèt sa, guys. Ou pa bay on goud chak ane, guys. Ane sa nou ka wè li gen mwens moun, paske jan m di nou an, fèt la tonbe vandredi. Vandredi, tout moun a okipe pou yo prepare Shabbat yo, men ti pou a gentan fin fè pòtrè a nan vizaj li. Tout moun ap prepare Shabbat. Gen pil moun ki te prepare Shabbat, ok, men gen moun ki pa vle vin jous Miami Beach, paske gen blokis Miami Beach, gen moun ki rete North Miami Beach, gen moun ki rete Aventura, gen moun ki rete Hollywood, tout moun sa yo toujou vini chak ane. ane sa, no, yo pa vini paske yo pè pou lè y ap retounen, guys, pou yo pran blokis, pou Chabat kòmanse sou yo. La Ezekiel al vole la anlè, paske li t ap ban m chalè, manman, fò m al vole, fò m al vole. Li oblije retire kostim li an, paske kostim li an, ak kostim li an, li pa ta ka vin nan fèt sa, li pa ta ka fè anyen avè l. Kounye a l oblije retire kostim li, petèt li te gen rad anba kostim nan. Kounye a, men l ap vole la. Li te tèlman cho pou l al vole, pou l al vole, li vole plizyè fwa. Guys, timoun yo enjoy. Ya, jwif yo, yo konn jan pou yo fè fèt pou timoun. M p ap ban nou manti, on goud ou pa peye. Nan kominote a, tout moun envite. Epi tout moun gen menm tretman, guys. Gen tout sa yo, guys. Oh my gosh. Li te bèl. Guys, fèt la te bèl, men manke moun. Ane a pa t gen anpil moun, jan m di nou an, akoz li te tonbe Chabat. Sa e ti po a k ap jwe avèk zanmitay li la. Timoun yo byen enjoy la. Men mwen menm ki la. Guys, nou kite fèt sa a trè to, paske ti po a, rad la kòmanse ap pike ti po a nan tout kò l. Ti po a vle retire rad sou li devan tout moun. M di ti po a pa ka retire rad la sou ou, ou pa gen lòt rad anba l. Kounye a nou te oblije kite fèt la byen bonè. Pa trè to non, 2 zè, non, 1 è 45 yo ta pral nan 2 zè. Fò n te kite, nou kite. La se manje, guys. Gen fwi, moun ki nan diet ki pa vle manje, ou konnen l fè cho, gen fwi, gen salad, sa se salad, se tout bagay ou ka mete nan salad, ou gen sa se sòs pou salad, sa se pen, si w vle hot dog, gen hot dog, gen zèl de poulet, gen hamburger ankò, guys. Gen tout bagay ou konnen manje timoun te ka renmen, gen pòmdetè la, se moun ki vin chita, lè w fin pran manje ou vin chita, timoun yo ap jwe, granmoun yo menm chita la, y ap enjoy, y ap manje, y ap fè sa yo vle, majisyen ap fè bagay pou timoun yo. Guys, bèl bagay, bèl bagay chak ane. La m gentan rive lakay, sa se Ariala, ban m kite n tande sa m t ap di. Men Ariala, guys, Ariala nan le maison. Ariala se te Queen Estelle te ye. Ariala, ou te sipoze vini avèk bagay la pou m ka montre moun yo. Bon, m ap ba w foto a montre moun yo. Ariala e Queen Estelle te ye. La, m ap montre nou foto a, guys. Oh my gosh. Sa se pa bagay tout moun ap fè, non, guys. Bon, al goute youn. Sa se chokola avèk hazelnut. E sa se pineapple. Oh my gosh, sa se zòrèy amann, guys, nou ap manje. Men Ariala. Hi. Men lontan nou pa wè Ariala, pa vre? Men Ariala. Vire pou mwen. Ariala, an palan de sa, nou pral pale de Pesa, wi. Yeah. La, guys, nou pral manje ankò. Ou sonje m te di nou men ti po a gentan retire rad sou li paske rad la t ap manje ti po a. La se yon lòt manje ankò, guys. Oh my gosh. Men m te al yon lòt kote, guys, m pa t filme, m pa t filme, m pa sonje sa m t ap fè. Sa se manje ki gen toujou. Sa gen diri, gen vyann bèf, gen vyann poul, genyen brisket, genyen vegetable, gen pòmdetè, gen salad, gen hot dog. Guys, gen tout bagay ou konnen moun ka manje. Men, y ap danse toujou. La, yo fin sou, guys. Sa, se yo fin sou. Men nou chita la, n ap manje, moun ap manje, moun ap danse. Sa e mwen menm Abigail ankò. Li menm li gentan fin sou. M di Abigail, met ti pwa atè mwen, ou deja sou mwen, ou kenbe ti pwa nan men w pou al lage l atè mwen. Ya, li fin sou, guys. Li gentan sou sa. E mwen menm Ariala, men Ariala la, nou chita. Mwen menm, guys, m pa ba w manti, m pa menm okipe manje yo menm. Paske aswè ankò, guys, nou pral vin anba la ankò pou n al manje pou Shabbat. Imajine w la, la li te nan 4 è, guys. Li te nan 4 è yo. A 6 è ankò pou nou desann pou nou vin manje ankò. La Ben ap montre bibit li, Ben kontan paske Ben te gen yon bagay li te bezwen vann, guys, Ben vann li. Jou sa, se te yon gran jou pou nou te, li te ye pou nou. Yon bagay nou te gen pou nou vann, sa fè lontan nou pa t janm ka vann li, nou vann li, Ben kontan la, m di Ben mazal tov, Ben vann li, ok, Ben kontan, l ap montre bibit li. La, ya, moun yo ap danse toujou, sa, mesye sa se intro m lan l ap di la. Tèlman gen bri, shalom, shalom tout moun. Sa e sa l ap di la, l ap di intro m nan, kòman nou ye, sa k pase, l ap pale kreyòl. Chak ane li toujou pale nan videyo m nan, ane sa l te pengwen. La guys, nou gentan pral lakay nou, paske fòk nou al lakay nou pou n al prepare nou pou Shabbat. Jan m di nou an la, se vandredi aprè midi, Shabbat pral kòmanse talè. Kounye a yo oblije ap mete yo deyò, paske si yo pa mete yo deyò, yo pa prale. La a, nou prale la guys, nou di nou prale pou m al benyen pou Shabbat. M ap di nou mèsi paske n te pran ti tan pou n gade videyo sa. M ap mande nou pou nou like li pou mwen epi kontinye abòne sou chanèl la. Nou p ap regrèt. M ap di nou pa bliye, peze ti klòch lan pou nou ka notifye chak tan m lage yon videyo. Bizou! Bye!